toujou nan kad avansman travay la. Nou kapab wè bòs yo k ap travay. E nou kapab remake kanal la nou te wè pa anlè a ki gen blòk yo ki parèt la. Men anba isit nou wè se yon lòt bagay. Travay sa li sanse ap fini li menm, nou wè ke bèl randisaj. So, kanal la gen bèl randisaj. Nou kapab wè l la. Sa vle di, kanal la respekte tout nòm yo. Respekte tout nòm yo. Sa vle di, kanal la byen randi, li respekte tout nòm yo. Ok. Pa gen danje, zanmi. Donk, sa vle di, se pa yon kanal kòmsi ki pral pèdi anpil dlo sou wout, paske gras avèk randisaj ki fèt la, dlo a prale pi fasil, epi sa ap pwoteje kanal la tou. Nou ka konprann sa. Non sèlman randisaj lan, jan l fèt la, l ap pèmèt pwoteje kanal sa pou l dire plis, men dlo a prale avèk fasilite, li p ap fouye li. Donk, m panse ke randisaj lan li vrèman enpòtan, e se yon pati ki vrèman enpòtan. Donk, mezanmi, m gentan fè anpil pakou la wi. M gentan wè anpil kanal wi. Bon, la m monte, monte sou tèt kanal la. E nou wè imaj yo. Pati anba a se pon an. M pral pran imaj sou pon an pou nou. Ret branche nan pwochen videyo.